yon papa ki vini pou pwazone, ebyen, yon manje pitit li ap manje. Men vwala ke pitit li a te gentan gen yon mennaj, madanm sa a, li gen pwisans Bondye, men chak lè li soufle pwazon an, gade wi, epi pitit fi a tounen l bak, swiv pou wè. E chak lè l tounen bak, li frape misye, misye tèlman santi l frape fò se dlo l bwè, l ap bwè dlo. Epi pitit la mande, ou byen papa? L di wi. Epi pitit fi a ap swiv, l ap veye avèk atansyon. Men pwisans Bondye la, pwisans Satan pa ka manifeste. Kontinye kwè nan Bondye, w ap wè kòman l ap aji pou ou. Epi, e mesye a toujou la ap gade. Men li pa sispann non. Li poko janm sispann non. E kòmsi l leve kont bèlfi a. Se kòmsi bèlfi a fè manti sou li. Mezanmi, an nou swiv, pataje videyo sa avèk yon zanmi, e m kwè ke ou p ap regrèt. Epi, gade pou wè. Misye di non, se pa vre. Se akize yo akize m. Epi ti dam nan di m ba w 5 segond. Si w pa konfese, w ap wè pwisans Bondye. Ti dam nan leve l lonje men l. Wè le feu. Le feu du ciel frape l. Li di m ap lonje men m ankò. Si w pa konfese, w ap wè pwisans Bondye. Li konte sou 1 jiska 5. Li lonje men l. Que la puissance de Dieu mette fin sou tout pwisans satanik ki nan ou. Li di ret, rete, arete, arete. Lese m m ap konfese. Mentnan m ap konfese. Epi l cho. Yes. Ou konprann? Li di konfese, m ap konfese mentnan menm. M ap fè sa menm konnya. Li di wi, m ap fè sa konnya. Li di m ap mande padon. Pitit mwen padon. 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 Padon pitit mwen. Jènjan di, cheri, esplike sa k pase. Li di non, se papa w k ap esplike sa k esplike a. Se pa mwen k pral di l. Se ou li pral esplike tout bagay. Mezanmi, an nou swiv. Pou pitit li wi. Mon fils avant tout, jodi a mwen mande w padon pou tout sa m fè. Se pati yon gwoup de sòsyè ke mwen fè, yo te mande m se pou m te bay ou. Si m pa ba yo, y ap tiye m. Pou rezon an, jodi a m vini pou m fini avè w. Men, m te oblije fè sa. Men gras a Dye ou te gen relasyon avèk yon fanm de Dye. Se sa k fè ou sove, ou pa mouri jodi a. Epi mesye a, pitit la tèlman sezi, misye tèlman sezi pou l wè papa l ki ta pral bay li. Mezanmi, lè m di w sa, bagay la, misye tèlman sezi. Mesye a etone. Epi sòsyè a menm li leve men l anlè. Epi li pa byen konfese vre non, gade. Kounye a la li vin dèyè demwazèl la. Kon e dèyè demwazèl la l vini wi. Epi misye menm ki kontinye ap lapriyè. Epi li chase espri de sèkèy la. Sèkèy la parèt ankò. Gade pou w wè wi. Menm granmoun nan, li pa janm konfese. Wè, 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 wè. Enben misye di se pwisans Bondye ki pi fò. Se pwisans Bondye ki pi fò. Madanm mwen p ap mouri. Li di madanm mwen p ap mouri. L ap viv pou l rakonte zèv Bondye. Misye tèlman an kolè. Misye li voye yon bagay ankò sou pitit li a. Men Bondye te gentan kraze sèkèy la. Sèkèy la kraze, l kraze nèt. Li voye l ankò. Misye pa okipe papa a. Paske misye gentan gen konfyans nan Bondye. Lè w gen konfyans nan Bondye, aucun malheur ne t'arrivera. Aucun fléau n'approchera. Amen. Li di car il ordonne à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Misye pa okipe papa a menm. Paske li gentan wè kote li gen kwayans li. Paske fidelite Bondye se yon kiras, se yon boukliye. Li di o non de Jezi, li voye l bak. Ou wè, piske l voye dife a bak, enben, sòsyè a tonbe atè, li avèg. Ou wè, li pa wè. L ap di, kisa w voye kont mwen? Li di, non, se pa anyen m voye kont ou. Se la puissance de Dieu k ap aji an mwen. Se pwisans Bondye k ap aji an mwen. Li di, se pa mwen menm, se pa sèl mwen menm ki te mete konplo pou te tiye w. Mezanmi, se konsekans e peche w ap peye mentnan. Se sa k fè w tonbe. Abòne, pataje, kwè nan Bondye, w ap wè la gloire de Dieu.